avèk disip yo, men deklarasyon ke l fè. Il leur dit : Maintenant. Èske nou tout ka di maintenant? Maintenant. Maintenant. An kreyòl, sa vle di kounye a. Èske se sa? Kounye a. Okontrè, se pou moun ki pa t gen, se pou moun ki gen yon bous, se pou l pran l. Sa vle di met lajan nan pòch ou. Sila ki gen yon sak, se pou l pran l, pou met de rad de rechanj, pou met yon vye soulye. E l di, se pou moun sa ki pa gen epe, pou l vann rad li genyen pou l ka achte yon epe. Pawòl sa ekri plis de 2000 an. Deklarasyon sa te fèt. Mentnan n ap di w se maten. Èske w dakò sa? Mentnan se kounye a, maten an menm. Maten an. Okontrè la, nou ta ka al lwen pou n fè yon ti pale de li. Paske nou tout ki te nan sektè pwotestan an nan peyi sa a, yo te aprann nou ke ou pa gen dwa vanje. Ou pa gen dwa rann mal pou mal. Letènèl di, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Tu ne tueras point. Si yo ba w kalòt bò goch la, vire bò dwat la bay. Se sa yo te di nou, pa vre? Tout legliz nan peyi a, se sa yo di. Enben, n ap di les paroles de Jésus nou menm. Okontrè. Okontrè. Depi jodi a, okontrè. Nou pa ka kanpe pou n bay yon nonm gaye kaka nou. N ap gaye kaka l anvan. Èske se amen? Okontrè de tout sa gwo pastè te konn di m, okontrè de tout sa yo te anseye nan lekòl biblik, enben, n ap di jodi a, vann rad ou, achte yon manchèt. Èske se amen? Vann rad ou. M reflechi sou vann rad la paske on dirè e pi gwo byen disip yo te gen. On manto de rechanj. On dirè te sa k te pi gwo pou yo. Jezi di vann nan rad ou. E jodi a, nou p ap bezwen al vann tè, al vann yon seri de bagay de valè, paske manchèt la, on dirè l pa koute twò chè. Men, lenpòtan, fòk ou gon manchèt. Èske se sa, sè yo? Sè yo, èske se sa? Fòk ou gon manchèt. Okontrè, paske lè malafra a rantre nan yon legliz, li sot depi anba, l mache rantre. Hein? Epi pou l pran yon pastè k ap pale, epi pou l vire tounen avè l, epi l pran machin, li vire l al avè l. Non, sa pa posib. Okontrè! Okontrè! Èske se sa, frè yo? Okontrè! Okontrè! Depi jodi a, okontrè! Oh, oh, mezanmi! Oh, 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 oh! Eh, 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 sa p ap pase konsa. Si Bondye vle, youn nan nou ka tonbe. Nou pa gen lavi etènèl deja? Enben, se yon erè ènmi ap fè. Si se yon bal li ba nou, se yon bal li gaspiye. Paske nou deja gen lavi etènèl. Pa vre? Enben, okontrè, fòk nou rezoud pwoblèm sa a. Èske n dakò? N ap rezoud pwoblèm sa a yon fwa pou tout. Wi, se konsa. Se nan Labib nou ye la, Lik chapit 22, vèsè 36. Fòk nou rezoud pwoblèm sa a.